Levanjil preche. Ann chante kantik la mizisyen. Sèl mwen k konn kantik sa. Mwen, mwen avè nou. Kot batè a, kote li? Tande, tande bon lòt tande sa. Levanjil preche, anpil moun tande. Satan fè kè yo di, yo pa vle aksepte. Yo lage kò yo nan tout vye bagay. Atansyon zanmi mwen. Levanjil, levanjil preche, anpil moun tande. Satan fè kè yo di, yo pa vle aksepte. Yo lage kò yo nan tout vye bagay. Atansyon zanmi mwen, nou resevwa. Oh, kilès pou m al pran pou avoka mwen? Prese ki pou devan mwen lè gran jou sa. Pa gen patipri e pa salite kouri pran Jezi. Lè m ap priye kouri pran Jezi. Lè m ap preche kouri pran Jezi. Oh, kilès pou m al pran kòm avoka? Prese ki pou devan mwen lè gran jou sa. Pa gen patipri e pa salite kouri pran Jezi. Mèsi. Èske legliz la konn kantik la wi? Pa gen moun la konnen? M ap chante a legliz la kounye a san mizik. Levanjil preche, anpil moun tande. Satan fè kè yo di, yo pa vle aksepte. Yo lage kò yo nan tout vye bagay. Atansyon zanmi mwen, gon pwosè k pral fèt. Ann ale, sèlman sa. Ann ale. Levanjil preche, anpil moun tande. Satan fè kè yo di, yo pa vle aksepte. Yo lage kò yo nan tout vye bagay. Atansyon zanmi mwen, gon pwosè k pral. Kilès pou m al pran pou avoka mwen? Prese ki pou devan mwen lè gran jou sa a. P ap gen patipri, ni p ap salite. Kouri pran Jezi nan mande. Lè w ap priye, kouri pran Jezi. Ann kriye beni swa Letènèl. Demen si Dye vle, amèn. Demen si Dye vle, n a chante kantik la. An Bondye m nan beni w. Aswè a nou di w nou rive entwodiksyon nan yon si bèl pwogram. M panse pandan tout semèn nan, ou genyen pou w tande levanjil sa a nan men plizyè predikatè. Men mentnan, e nou genyen yon si bèl tèm medam yo chwazi pou yo preche an. Se Bondye pral, mèt lavi a pral mande w kont. Se pa sa l di? Kòman tèm nan di? Hein? Nou gen pou n rann kont ak mèt la, ak mèt lavi a. Mentnan, yo tire tèm sa a nan liv Matye an, chapit 25. Mentnan, yo rapòte nou nan tèks lan, sètènman, te genyen plizyè domestik, e chak domestik yo te resevwa yon talan diferan. Se gen ki te resevwa senk, gen ki te resevwa twa, e te gen ki te resevwa de. Bondye beni legliz la. An nou kriye beni swa Letènèl. Men mentnan yo di ke, e pami twa talan yo, gen de ki te rapòte avèk mèt lavi a. Bondye beni nou. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Mwen fè w pase yon mesaj ak moun ki bò kote w la. Di lavi a gen mèt. Salye moun ki bò w la, di lavi a gen mèt. E mèt lavi a gen pou l mande w kont pou lavi a. Ann kriye beni swa Letènèl. Gade, salye moun ki bò w, di l pa gaspiye lavi k nan ou a paske l gen mèt. Repete di pawòl sa, pa gaspiye lavi k nan ou a paske l gen, e mèt li gen pou l mande w. Ann kriye beni swa Letènèl. Men byeneme, lavi a gen mèt. Lavi a pa pou nou. E mèt lavi a gen pou l mande n kont pou lavi a. Sè, Yo di ke lòske li abòde mèt lavi a, li di ke nan senk talan li te resevwa a, li ganye senk otre talan. Man, Bondye beni yo. Bondye beni legliz la. Se ke li te resevwa senk talan, aprè senk li resevwa a, li vin ganye senk ankò. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Ann kriye alelouya. Se ke aswè a m vini chak moun ki gen yon talan nan men w, moun ki ba w talan an, mèt lavi a, li gen pou l mande w kont pou talan ki nan men w lan. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Aswè a m vin pase mesaj sa a. Kèlkeswa kote w ap tande m nan, pastè, predikatè, evanjelis, djiyadam, misyonè, talan k nan men w lan, moun ki ba ou l la, li gen pou l mande w kont pou li, kèlkeswa kote w ye a, pastè, direktè koral, direktè mizik, direktè gwoup, direktè akèy, direktè komite lapriyè, mèt lavi a gen pou l mande w kont pou lavi a. Ann kriye beni swa Letènèl. Tande byen mè byeneme, chak moun ki gen yon responsablite nan men w, tande byen, ou gen pou w rann kont pou sa k nan men w lan. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Ann kriye beni swa Letènèl. Chak moun Bondye rele, amen wi, yo distribiye dè don, yo distribiye dè talan, men pa bliye, mèt lavi a konn ki don k anndan w lan. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. E don l mete anndan w lan, se pou itil lòt moun. Bondye m nan beni w wi. Bondye m nan beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Ou pral wè ke Jezi nan kapasite l, li toujou itilize dè bagay materyèl pou l moutre w dè bagay espirityèl. Kèlkeswa nèg la, li sou Plomèl, li sou Elisite, li sou Albani la, enjenyè a ba l fon travay, enjenyè a gen pou l mande l kont pou travay la. Ann kriye beni swa Letènèl. E lè enjenyè a mande l kont pou travay la, li pa ka di enjenyè a se travayè l te mete a k gate travay la, paske se avè l enjenyè a gen randevou. Gade, di chak moun ki la, gen randevou ak Bondye. Gade, gade, pase mesaj la. Di chak moun ki la, ou gen randevou ak Bondye. Jèn fi, ou gen randevou. Jèn gason, ou gen randevou. Madan marye, ou gen randevou. E ou pa ka rate randevou sa a. E kesyon yo pral poze w la, se ou k ap reponn kesyon an. Ann kriye beni swa Letènèl. Ann kriye alelouya. Men ou byeneme, lòske byeneme a, li di mèt lavi a, li ganye senk talan, men sou senk sa yo te ba li a, kisa mèt lavi a di l? Mèt lavi a di l, ya, mèt lavi a di se byen, bon sèvitè, ou fidèl en peu de choses, ebyen kounya ou pral responsab de gran bagay. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni w. Gade, gade yon lòt mesaj ankò. Di moun ki bò kote w la, bat pou yo fè w konfyans nan bagay piti, pou yo ka konfye w gwo bagay. Gade, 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 pase mesaj la bon mwen. Di, gade wi, di degaje w pou yo fè w konfyans nan bagay piti, pou yo ka konfye w gwo bagay. Ann kriye beni swa Letènèl. Tande byen, lè yon moun rive lakay ou, ou pa ka konfye l chanm nan, ou pa ko konnen l, se sal la w ba li. Bondye beni w. Bondye beni legliz la. Men konpòteman l pral fè w ofri l chanm nan. Ann kriye beni swa Letènèl. Mèt lavi a mande pou fidèl nan bagay piti yo, pou l ka konfye w gran ba. Frape men w pou Letènèl. Frape men w pou Letènèl. Gade, lòske w fidèl nan gwoup la, ou p ap ret nan gwoup la, ou gen pou kite gwoup la pou dyakonà. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Lòske w fidèl nan pòt la, nan akèy la, ou p ap ret nan akèy la, w ap sot nan akèy la, ou pral nan komite. Bondye beni legliz la. Ou gen pou chanje klas, paske w fidèl. Bondye beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Ou gen pou chanje klas, paske w pa pare, ou pa parese. Bondye m nan beni w. Ann kriye alelouya. Tande byen. Sèvitè a di, li ganye senk ankò, met sou senk li te resevwa. E mèt lavi a di, se byen, sèvitè, ou fidèl nan bagay piti, ou pral reskonsab de gran bagay. Kèlkanswa kote w rive, ou gen pou kenbe lafidelite. Tande! Espesyalman ou kenbe lafidelite, w ap antre kote w pa t espere w t ap antre. E kèlkanswa sa w ye, pa pran l alalejè. Paske gen moun k ap gade w, gen moun k ap wè w. Bondye beni legliz la. Ann kriye alelouya. Kèlkeswa sa w ap fè a, fè l byen. Paske ou gen randevou avèk mèt lavi a. Lè w ap chante, se vre, ou pa chante pou pèp ki devan w lan, men ou chante pou mèt la, pou mèt lavi a. E ou pral rann kont pou kantik ou te chante a, ou menm k ap ansenye, ou se doktè de la pawòl, ou pral rann kont pou ansèyman ou te remèt la. Ann kriye beni swa Letènèl. Chak moun ki la, endistenkteman, ou gen pou nou rann kont pou lavi w, pandan w te sou tè a, pandan w te legliz la, kisa w t ap fè, kòman w te itilize lavi w, kòman w te travay, kòman w te travay pou mèt lavi a. Ann kriye beni swa Letènèl. Ou p ap kapab rekòlte sa w pa t plante. Bondye beni legliz la. Bondye nan beni yo. Ou p ap ka rekòlte sa w pa t plante. Sa w plante se li w ap rekòlte. Menm jan Jezi Kris, li fè sètèn deklarasyon nan Jan chapit 14. Li di l pwale, li pral prepare yon plas. E li l ap retounen vin chèche nou. E li si se pa t vre, li pa t ap di nou sa. Li di, il y a plusieurs demeures dans la maison de mon père. E gon sèl mezon k genyen. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Menm jan la sou tè a, tout nèg pa gen menm kapasite. Menm jan la, tout nèg pa ret nan menm kay. Menm jan la, tout nèg pa gen menm moto. E nan syèl la, tout nèg p ap gen menm plas. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. E tout moun ki la, tout ap rekòlte. Si w seme a, sa w seme a, w rekòlte kanmenm. Pa gen moun k ap rete anven. Pa gen moun ki p ap gen anyen nan men l. Si w seme pou lanfè, w ap rekòlte lanfè. Si w seme pou paradi, w ap rekòlte para, men w ap rekòlte kan. Ann kriye beni swa Letènèl. Se ke lakay papa m gen plizyè demè. M reyalize gen demè ki fèt an ò. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Menm jan lè w ale nan makèt la, ou di mwen non, nan mezon an, w al achte yon kabann, w achte yon kabann mezi pòch ou. Bondye beni yo. Bondye beni legliz la. Ou ka achte yon kabann pou 50 000 pesos, paske se li w posede, men gon nèg ki pou ale l ap achte yon kabann pou 100 ipik mil goud. Bondye beni legliz la. Se konsa lakay Bondye, tout travayè yo gen demè yo. Bondye beni legliz la. Tout travayè yo gen demè yo. Tout travayè yo gen rekonpans yo. Nèg ki pa janm fè anyen ditou, w ap rekòlte kanmenm. Bondye beni legliz la. E nèg ki travay nan dimansyon pou l travay, nèg ki travay san, alelouya, nèg ki travay san konn pouki, nèg ki travay, e pa paske yo rele l ki fè l vin travay, men vin travay pou wayòm nan, l ap rekòlte sa k rezève. Ann kriye beni swa Letènèl. Ou pral wè yon bagay m pral di w pou w ka konprann. Travay ak Bondye, sèvi Bondye, sèvi Bondye byen. Wi, travay pou Bondye byen. Lè w ap travay pou w touche kinzenal, gade, lè w ap leve lematen, bonè, dòmi an dou nan men w, ou santi w pa ta leve, ou santi w fatige, ou santi w anmède, men w pral wè lareyalite a, se jou peyiman an. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Ou pral wè koze lè w pèd on jou w pa al travay, epi jou peyiman an, lajan pou te touche a l manke, ou kòmanse regrete jou sa a ou pa t travay la, paske lajan an manke. Se konsa travay Bondye ye. Pandan w ap travay la, mè byeneme, ou ka konprann sa, li pa fasil, men tande byen, ou mèt travay, lè w fin travay, lè w fin soufri, mèt la pral resevwa w. Leve men w kriye alelouya! Sa yon zanmi kote w la di travay pa dous. Di travay pa dous. Di travay pa dous. Men rekòlte a dous. M pa konn si gen nèg la k andeyò. Lè w ap travay andeyò, lè lapli tonbe, w ap travay nan yon jaden pou jaden an gen fwomi. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Pa gen nèg la k konn travay tè. Pa gen. Pa gen nèg ki konn travay tè la. Lè lapli ap tonbe, w ap sekle oubyen w ap grate pwa pou fwomili la ap mòde w. Gade, ou santi w ta kite jaden an, Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Men se lè rekòt la rive. Lè rekòt la rive, ou pral rekòlte. Lè rekòt la rive, ou pral rekòlte. Lè rekòt la rive, ou pral rekòlte. W ap wè, w ap wè soufrans lan. W ap wè mizè a. Yo di, gade, w ap di si m te konnen, m te fè plis jaden. Men byeneme, parese p ap reyisi anyen nan syèl la. Vakabon p ap reyisi anyen nan syèl la. Vakabòn p ap reyisi anyen nan syèl la. Men òm de Dye, fanm de Dye ki gen yon randevou avèk li, ki respekte responsabilite, syèl la se pou yo. Non sèlman y ap ganye syèl la, y ap ganye kouwòn yo. Non sèlman y ap ganye kouwòn yo, men y ap ganye yon demen ki valab. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Yo di sa ki rezève pou legliz la je pa ko wè l, men pa ko touche l. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Aswè a m vin di tout moun ki te kòmanse kite, ou pral rann kont. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni yo. Tout moun ki chita, amen, ki p ap fè anyen, ou pral rann kont avèk kiyès? Avèk mèt lavi a. E tout moun k ap gaspiye lavi l, amen, tout moun ki pa respekte lavi l, ou pral rann kont pou lavi m ba ou a. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Pase tande byen, se yon anvlòp ou ye. Se yon anvlòp ou ye. Yo mete yon pwovizyon andedan w pou pote a, pou pote ale. Bondye beni legliz la. An nou kriye beni swa Letènèl. Wi, ou se yon anvlòp. Yo mete yon pwovizyon andedan w pou pote a, pou pote ale. Kounye a la, fò nou konsève anvlòp la pou pwovizyon an pa gaspiye. Paske kò w se anvlòp ki pote le Sentespri de Dye. Leve men w kriye alelouya! Kò w se anvlòp ki pote Sentespri de Dye. Wè, menm grangou pa dwe kite kò a pase. Bondye beni legliz la. Ou dwe pran swen kò a. Ou dwe kenbe kò a an sante pou kò a toujou anfòm, pou Sentespri ka depoze ladan l. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Gade aswè a m vini. Tout jèn fi k la yo, nou gen pou nou rann kont se pa a pastè, men se avèk mèt lavi a. Bondye m nan beni nou. Nou ka jwenn pastè mède nou, men se pa pastè n ap jwenn rann kont lan, se avèk mèt la, mèt lavi a. Chak moun ki la gen pou rann kont avèk mèt la, mèt lavi a. Pastè gen pou l rann kont de jan l preche levanjil la, de jan l bay li. Si l bay li selon li, si l pa bay li selon Bondye, li pral rann kont pou sa. Bondye beni legliz la. Men imedyatman, li bay levanjil la byen, li soufri pou li, ou menm ou pa resevwa l, ou fè sa w vle, se ou menm ki pral rese, se ou menm ki pral reponn kesyon an. Ann kriye beni swa Letènèl. Se ke chak moun pral rann kont avèk Mèt lavi a, ki se Letènèl dèzame. Li kreye w pou adore l. Li kreye w pou sèvi l. Sèvi l nan tout dimansyon. Ya, li pa kreye w pou sèvi dyab. Li pa kreye w pou sèvi sou dlo pyebwa. Men li kreye w pou sèvi l. Se degaje w pou sèvi Bondye. Bondye beni legliz la. Se m pral di w tout nèg ou wè k ap kouri pa okipe yo. Gon kafou y ap rive y ap kanpe. Tout nèg ki konn se towo yo ye, apre yo pa dakò, pa okipe yo. Gon kote y ap rive, y ap met men sou yo. Bondye beni legliz la. Pa gen nèg ki malen pase Bondye. Pa gen nèg ki konn kouri pase bon. Pa gen fanm ki ka kouri pase Bondye. Paske Bondye, se li k kreye w. Li konn a ki matyè ou fòme. Li konn kòman pou l met men sou ou. Gade, pa gen moun ki ka bay Bondye manti. Alelouya. Bondye konn chak moun ki la. Paske l konn kote l sot avè w. Non sèlman l konn kote l avè w, e l konn kote l ap rive a. L ap rive avè w. Leve men w kriye alelouya. Se vre w gen pou w rann kont ak mèt lavi a. Bèl medam yo gen pou rann kont ak mèt lavi a. Bondye kreye w pou adore l. Pafwa, pami nou, gen nou konn manke Bondye dega san n pa rann kont. Mèt lavi a. Nou konn deklare Bondye mal fè nou. Bondye beni nou. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni w. E pa de moun ki pretande y ap sèvi Bondye epi y ap mande Bondye, y ap manke Bondye de dega. Se lòske w deklare Bondye mal fè w epi ou menm w ap fè tèt ou jan w vle. Lè sa w manke Bondye de dega. Bondye granmoun. Li adan yo. E w ap wè tout sa Bondye met nan ou yo, yo itil. E ou pa ka fonksyone san yo. E pafwa ou konn pretann di, la pli fòt rezon, Bondye mal fè m. M pral bay tèt mwen lòt fòm. M pral bay tèt mwen lòt koulè. Ou gen pou rann kont avèk lavi a. Bondye beni legliz la. Bondye nan beni w. Ann kriye beni son wa Letènèl. Gade, se kouri prese. Sot kote w ye a. Kouri prese. E ti wodonso ye a, lè yo poze w kesyon pou ka reponn. Men byeneme, lè yon timoun fè dezòd, lè manman l pale avè l, li pa ka pale. Bondye beni w wi. Bondye beni legliz la. Se bòbòke l ap bòbòke, e l tou prèt a mawon. Men lè w fè bagay la byen, w fonksyone byen, ou tou prèt a pale. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Aswè a m vin di w, anplwaye talan w yo byen. Nou tout pral jije ala. E kantik sa m pral chante pou m fini. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni w. Mèt lavi a pral mande chak moun kont. Dam misyonè, ou menm lakay ou plen inifòm koral, kot koral la ou kite l, mèt lavi a pral mande w kont. Lakay ou plen inifòm gwoup, amèn wi, ou plen inifòm gwoup w ap fè macharè yo, ou kite gwoup la, mèt lavi a pral mande w kont. Paske mèt lavi a l kreye w pou adore l. Gen moun talan l resevwa, se pou l bay mesaj ki sot nan Bondye. Gen moun talan l resevwa, se pou l konseye yon lòt moun. Bondye beni legliz la. Gen moun talan l resevwa, se pou l priye avèk yon moun. E lòske ou resevwa talan pou priye a moun, pa neglije fè l. Lòske ou resevwa talan pou w chante pou Bondye, pa neglije chante. Talè a m chita, talè a m sou kabann m ap repoze. Si Bondye te ban m vwa, m t ap chante pou Bondye. E m sonje lè m ap chante se yon pwoblèm lè m ap chante. Vwa m pike, ou konprann? Vwa m mouye tankou bout bidon. Men si Bondye te ban m vwa, m t ap chante tankou resiyòl. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni yo. Ann kriye beni non a Letènèl. Ou menm ki resevwa don nan men Bondye, ou resevwa talan nan men Bondye, gade se pou itilize talan an, paske yo pral mande w kont pou talan an. Ou menm ki responsab selil, ou tande sa vèsè a di, li te resevwa senk, li vin pote senk ankò vini. Bondye beni legliz la. Ann nou kriye beni non a Letènèl. Gade, analize, a konbyen moun ou te pran gwoup la? A konbyen moun ou te pran selil la? Bondye beni w. Selil la degrene nan men w. Amèn, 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 amèn. Mèt la gon kesyon pou ou. Ou pral rann kont wi. Bondye beni legliz la. Lè monitè, a konbyen moun ou te pran klas la? Bondye pral mande w kòb. Ou pa ogmante yon grenn moun nan klas la. Okontrè, moun ki te nan klas yo, yo ale. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Yo di parese pa dwe manje. Parese dwe pase grangou. Depi w wè se moun ki pè travay, li pa vle travay, se pou l pase grangou. E lè moun ap lonje men ba ou, avan yo lonje men ba w, y ap kite w soufri. Bondye pral mande w kont. Prezidan dòm, Bondye pral mande w kont. Prezidan dam, Bondye pral mande w. Nou pa konn ki tèm nou met la non. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni yo. Parese yo. Si yo te konn sa k nan tè yo pa t ap mete l non. Ann kriye beni swa Letènèl. Moun ki pa gen tan yo. Amèn, amèn, amèn. Moun ki pa gen tan yo. Moun ki pa ka vizite yon lopital. Ki pa ka vizite yon prizon. Ki pa ka vizite yon fanm ki akouche. Ki pa ka vizite yon maladi. Mèt lavi a pral mande w kont. Amèn wi. Lè w al nan vèsè 30 lan, li pral di m te malad, ou pa t pase wè m. Mwen te nan prizon, ou pa t pase wè m. Mwen te grangou, ou pa t ban m manje. Mwen te toutouni, ou pa t ban m rad. Lè sa w pral mande, kote m te wè w? Li pral di w verite, a chak fwa ou fè sa pou youn ki pi piti, se pou mwen w fè l. Ann kriye beni swa Letènèl. Nou pa konn ki tèm nou met la. Mèt lavi a pral mande w kòb. E nou vin avè l la, nan parabòl sa a. La, lè prezidan nonm, prezidan dam, Le président de jeunesse, amèn wi. Ou pral rann kont a mèt lavi a pou depatman jèn yo, jèn fi yo k ap fin degringole yo, nou pa gen konsèy pou yo, se mal nou pale yo. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Predikatè k ap preche yo, nou pral rann kont pou mesaj yo, paske mesaj yo ban nou preche yo, e pa pou n joure moun, men se pou n mennen moun a la repantans. Moun lè l vin preche, se sa l te tande, se sa l te wè. Dye pral mande kont. Lè yon moun fè yon bagay, se apwoche pou w apwoche l. E pa mesaj pou genyen, ou mete l deyò. Leve men w kriye alelouya! Nou pa konn ki tèm nou vin met la. Mwen si nou vle m ka preche nèt wi, tout semèn nan. Wi. M ka ban pou sa wi. Lè monitè chak dimanch li pa ta yon ti liv nan men l. Men li pa konn konbyen, li pa konn devan konbyen moun l ap vin kanpe. Ap vin fè moun pè di se levanjil w ap fè. Mèt lavi a pral mande w kont. Konbyen ane ou genyen legliz, etanke manm legliz, konbyen moun ki la se ou k mete la? Bondye beni legliz la. Li di an nou travay pou n chèche yo avan solèy la kouche. Kote moun ou chèche yo, kote yo? Ou gen 5 an batize, ou gen 10 an, ou pa konn disip la. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Levanjil la preche se disip ki fè disip. Lè 72, li vini an 5000. Bondye beni legliz la. Mèt lavi a pral mande w kont pou travay ou. Pral mande w kont pou travay ou. Gen moun ki plis travay mal ke l travay byen. Bondye beni w. Bondye beni legliz la. Mèt lavi a pral mande w kont pou fwi travay ou. Si w preche w met moun deyò mesay la pa bon. Bondye beni legliz la. Mesay la pa gen rekonpans. Paske mesay la li dwe rale moun met chita. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Ann kriye alelouya. Gade, gade, gade. Gade pou wè ki talan k nan men w. Gade pou wè kòman talan an ogmante. Gade pou wè kòman talan an grandi. Gwoup la fini nan men w. Kote moun gwoup yo? Klas la fini nan men w. Kote moun klas yo? Legliz la, pastè a. Kote moun legliz yo? Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Ann kriye beni swa Letènèl. Bondye pral mande kont avèk nou. Si lidè a pa ka reyini moun li pa lidè. Bondye beni legliz la. Bondye m nan beni w. Si lidè a pa gen moun dèyè l li pa lidè. Si lidè a pa ka mennen moun li pa lidè. Fòk lidè a ka mennen moun. E fòk li ka bay moun swen. Les évangélistes fòk ka mennen moun se evanjelis ou ye. Les prophètes, les pasteurs, les docteurs de la parole. Fò ansèyman lan ka chita moun la. Bondye beni w. Lè yon moun vin la l tande ansèyman lan, fò l ka chita la. Fò l santi yon bagay. Bondye beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Se konnen w pa konnen sa k genyen. Se konnen w pa konnen nan pwosè k pral fèt la kijan l pral ye. E sa k fè w ap jwe la. Gen moun ki kanpe pou fè moun wè. Gen moun ki kenbe mikwo fè moun pale. E konnen w pa konn ki danje k gen nan kenbe mikwo a. Ou pa moun pè kenbe mikwo wi. Bondye beni w wi. Bondye beni legliz la wi. Bondye beni w wi. Lè w pral kanpe nan mikwo 25, 30 minit ou pral pale. Ou pa konn konbyen kè ou pral brize non. Bondye beni legliz la wi. Bondye m nan beni w wi. Bondye beni legliz la wi. E tout pawòl ou repete, ou pral jije pou tout wi. Ou pral rann kont pou tout pawòl. Moun k ap pale san sans, pale nan pawòl moun. Ou pa bezwen konnen antre kò tout longè. Ou pral rann kont wi. Bondye beni legliz la. Ann kriye alelouya. Moun k ap met zye, moun k ap met dlo nan zye moun, moun ki vle fini ak lavi lòt moun avèk lang ni, ou konnen ou pa konnen. Amèn, amèn, amèn. Ou te fè moun, ou te kreye moun. Amèn wi. Ou vle fini ak lavi moun, ou pa respekte moun. Kèlkeswa sa k vin nan bouch ou, ou lage l, ou pral rankontre ak mèt lavi a. E lè w rankontre avè l, ou gen pou w reponn kesyon. Bondye beni w. Moun k ap fè sèman yo moun ka kwè yo. Lè yo fin bay manti yo bay fè sèman pou moun ka kwè yo. Hein? Pou yo atire pawòl yo a, fè sèman. Ou pral rankontre ak mèt la. Moun k ap di Bondye di yo a. Yo pral rankontre ak mèt la. Gen moun k ap di Bondye di li pa wè Bondye non. Li pa santi sant Bondye non. Men pou afè l la ka gen bagay l di Bondye. Bondye di l, ou pral kontre ak Bondye kilè l te di w la. Bondye pral di kilè l te di w la. Lè w vin fè afè w la pou Bondye k voye w, Bondye pral mande kilè l te voye w la, kote l te konnen w, kilè l te ba w mesaj bay se vèsè nò e. Ann kriye beni swa Letènèl. Gade, tout mèsenè pral bay, pral rann Bondye kont. Bondye beni w. Bondye beni w. Mèsenè k ap vann jounen nan preche levanjil. Preche levanjil pou lajan. Lè yo envite yo, fò yo konn konbyen y ap ba yo. Tout pral rann Bondye kont pou sa. Pa gen anyen ou fè menm. Ou p ap jije pou li. Pi gran jou. Pi gran jou. Pou sa va ye. Mwen ajenou Malgre tout malè. Lè sa yo mwen va ranpli. Wi, pi gran jou, pi gran jou, amen. Pi gran jou, pou sa va ye. Mwen ajenou Malgre tout malè. Lè sa yo mwen va ranpli. Mèsi. M pa t gen pwoblèm avèk ni pyano ak kibò a moun k ap bat background. Ou konnen w ale, bon piano. Mesye, si bon chita, pi laj nan mikwo. Alelouya. Alelouya. Glwa a Jezi. Men byeneme, tande sa byen. Nou pral rann kont avèk Mèt lavi a pou lavi nou espesyalman. Lavi w dwe respekte lavi w paske lavi w pa pou pa pou ou. Mèt la son bout labou l pran epi l soufle lespri l nan ou. Bondye beni w. E l gen pou l mande w kont pou li. Moun k ap maltrete lespri tèt li. Bondye beni w wi. Bondye beni legliz la. Gen gwo kretyen depi w wè l an difikilte epi l mande lanmò pou tèt li. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. M pa gen moun la konsa. Gwo kretyen wi. Depi l an difikilte li mande lanmò pou. Kèlkanswa moun ki touye tèt li, li pa pral nan. Pa pral nan syèl. Se ke itilize talan w yo. Anplwaye yo byen, mes bien-aimés. Ya konprann. Sèvi Bondye pa fasil. Travay Bondye pa fasil. Men, ki gran jou, ki gran jou sa va ye? Hein? Lè mwen va ajenouye mwen pou m ba li lonè li menm sèl li merite. Se yon gran jou li va ye. E yo di jou sa a, gwoup la t ap chante, gen de okazyon ou pa dwe la. Jèn fi pa rate okazyon sa a. Pa gen kote ou ka pi chèlbè, se lè w nan le royaume de Dieu. E pa lè w deyò a ti kras pantalon w chèlbè, e pa vre? Lè sa w sanm ou pa sanble anyen. Men se lè w se òm Bondye, lè w se moun Bondye, lè w eritye peyi wa k nan syèl la, ou se kèlke choz. Bondye beni w. Bondye m nan beni w. Ann kriye beni swa Letènèl. Se vre sa bay soufrans, li bay dlo nan zye mizisyen yo, nou gen dwa nou jwe la, amèn amèn amèn, pastè pale lèd avèk nou, menm dlo yo pa ban nou, men m pral nou byen, epa pastè pral rann kont sa mèt lavi a, Bondye beni legliz la, gwoup kap chante, adoratè adoratris yo, amèn amèn, kèlkeswa tip de ouvriye w ye, se pa pastè wap rann kont, men avèk mèt la, mèt lavi a, se kisa wap fè a fèl byen. Bondye beni w. Bondye m nan beni w. Sa w ap fè a pa fè lamalis. Tankou w pa gen ou tankou w pa gen dwa ladan l. Se travay pa w w ap fè. Mèt lavi a pral mande w kont adoratris, adoratè. Bondye envesti gras anndan w. Li ba w talan. Anplwaye talan w yo byen paske w pral ji. Levanjil w ap tande a w pral jije pou li. Pafwa nou tande levanjil nou fè kòmantè sou yo. Nou konn moun ki preche byen, nou konn pa preche, men nou pa janm kite levanjil la konvenk nou. Nou pral jije pou yo. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Anplwaye talan ou yo. Nou tout va jije. Leve nan mwen ak solèy la. Kòmanse tach ou jodi a. Premye bagay ou gen se louwe Bondye. Piga, piga, ou gaspiye tan. Pi joli a. Lè w dòmi pou dènye fwa, kriye piga, piga, pou gaspiye. Vin jodi a, jèn gason, jèn fi, lidè yo. Nou tout va jije. Bondye, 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 mwen plezi. Ou menm ki nan plas ay degaje w. Lè m dòmi pou dènye fwa, fè m leve devan. Oh, kriye piga. Pèson revelasyon la. Ou mèt pèson revelasyon la. Si nèg la pa ka marye avè w, kite l. Menm si w pase nan ou, menm si w mande kote pou dòmi. Ou pa ka rate okazyon sa a non. Bondye, Bondye, m vle w revelasyon. Mwen vle di w. Pou te pwoteje m lè m dòmi. Lè mwen dòmi pou dènye fwa, dènye fwa, fè m leve. Kriye mirak pou gaspiye tan w yo. Tout tan plas sa yo gaspiye. Tout tan plas sa yo gaspiye. Hey! Ann priye beni swa Letènèl. Ann priye syèl pou nanm mwen. Tande byen, fanm san mari al nan syèl wi. Se fanm ki nan plas la ki pa pral nan syèl. Bondye beni legliz la. Gason san fanm al nan syèl, se gason ki nan plas la ki pa pral nan, ki pa pral nan syèl. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Pa gen yon vèsè ki di si w pa gen gason ou pa pral nan syèl. Pa gen yon vèsè ki di si w pa gen fanm ou pa pral nan syèl. Men li fò w ret nan la fidelite. E nan syèl la pap gen gason, pap gen fanm a nonm. Nan syèl la tout moun pral zanj. Bondye beni legliz la. Tout bagay sa yo se la yo ye. Nan syèl la tout moun pral zanj. Bondye beni yo. Ann kriye beni swa Letènèl. Jèn fi yo, sa pa di si w mouri san mari ou pa pral nan syèl. Ou pral nan syèl. Pandan w ap prepare maryaj la, prepare wòb la, Bondye beni w. Se pa maryaj la pral mennen w nan syèl, men se relasyon ak bon, ak Bondye. Ann kriye beni swa Letènèl. Gen moun ki plis onore maryaj la ke nonm ni. Bondye beni w. Bondye m beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Gwoup la chante, gen okazyon ou pa dwe pè. Sa gen moun ki bon, di tcheke lavi w, tcheke lavi w. Di tcheke lavi w pou wè. Bondye mwen vle di w mèsi. Ou te pwoteje m lè m dò. Lè m dòmi pou dènye fwa, fè m leve devan ou. Konbyen moun ki di ki, konbyen moun ki la ki ka al dòmi li pa leve se yon dènye fwa l? Bondye beni legliz la. Ou se entèlijan ou vle w tcheke lavi w. Tcheke lavi w pou wè. De tout sa w met devan w yo, ou met Bondye dèyè. Ou pa bay Bondye fanyen pou ou. Amèn wi. Amèn wi. Tcheke lavi w pou wè a kisa w prale. Ou pwogram dam nan la pandan tout semèn nan. Ou ka wè sèl aswè a. Ou al dòmi ou pa wè ankò. Bondye beni w. Ou al dòmi pou dènye fwa. Men se pou w leve devan Bondye avèk jwa. Ayayay, gade yon mesaj mesye. Ann kriye beni swa Letènèl. Sa gen moun ki pral di tcheke lavi w pou wè. Si dòmi pran w pou yon dènye fwa. Tcheke lavi w pou wè. Si dòmi pran w pou yon dènye fwa. Mwen m di Bondye, ni madanm li kal fè m gate okazyon sa. Bondye beni legliz la. Ann kriye beni swa Letènèl. Bondye ban m yon madanm pou m pase yon ti tan pandan m an misyon m nan, ni piga l gate misyon m nan. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. M pa p vin nan madanm. M pa pral nan chè nan madanm. Piga madanm gate misyon m nan. Madanm fè respè w pou m sèvi bon. Ann kriye alelouya! Gen moun son fiyansay li gate misyon an wi. Depi l fin renmen an misyon an gate. Depi l fin rankontre ak nonm sa misyon an ga. Depi l fin rankontre ak nèg sa misyon an ga. Men tcheke lavi w pou wè. Pa kite anyen fè w rate oka. On vye ti travay k ap fè w rate oka. On vye de ti grenn bagay ki nan ti sak nan men w se li k ap fè w rate okazyon an. Bondye beni legliz la. Bondye beni legliz la. Ki gran jou, ki gran jou sa.